bagay mezanmi. M tèlman sezi. Fi sa pa ka di m li pa konn yon bagay menm depi. Pa dekouraje nan lavi la. Kenpòt moman sa k rive w, sa k pase, se sipòte. Tèlman sezi. Fi sa pa ka di m li pa konn yon bagay menm de pitit mwen an. La pa di l pa konnen non. Li konn yon bagay. Wè si li pa konnen yon bagay nan afè pitit mwen an k mouri a, konnen li konn moun nan k fè aksyon an. Paske li pa t ka di m yon bagay konsa. Pou m pale sa Bini renmen, epi tou l ap ede m. Men, m pral rantre anba zèl li, m pral zanmi avè l, m pral rantre anba l. Gade, bon kounye a se li k manman m, se li k sè m. Wè Vanessa, m ap fouti rete Vanessa konsa. Cheri, ki sa w ap fè la nèg oh? M renmen sa. Fò a sonje mwen vin se zanmi w, se zanmi m tou. Ban m di w. M konnen w te ban m bagay sa m te fè ak bagay sa. Ou wè sa se yon lòt telefòn ki nan men m la. M pa manke telefòn. Se sa m dwe fè w konprann. La m ap fè ti anbrase w. M pa ka anbrase w. Waw! Ebyen vini lè w te di m w ap. Oh my God! Mwen pa di m di w m pa ta fè men tankou nan lari bagay sa yo. M gen dwa rive lakay bagay sa yo. Vini m poko janm konprann ou, paske m poko janm konnen ke ou se mari m tout bon. E sa m ta vle konprann. Si lajan pi enpòtan ke vi w, ou pa rele m sou telefòn? Ti cheri pale. Pale, pale. Ou mèt kanpe la. Se mwen m poko pale avè w. Gade. E èske tout bon ou vle pou m ansanm avè w? E pa m vle. Men li se pa. Èske se pa yon pyèj ou fè? Pyèj kisa? Pou pase sa fè m di sa. Si fè tout ane sa, tout tan sa m pale avè w, ou benyen chen nan pye w, ou gon sèl pawòl nan tèt ou. On sèl pawòl ou kenbe, lajan, kòb pou m voye nan salon, pou fè zong, bay sèlman sa. E ou konnen m pap travay. M pa bezwen bagay sa. Sa ki pi di an, ou di konsa w renmen m, bagay sa yo, men si w renmen m, mwen se yon gason, m ta toujou dwe fè l. Ou ta dwe tankou egzanp, menm si m pa gon bagay, ok se fanm ki ban mwen l. Ou pa gen kòb nan men w. Ou di ou gen. Ou gen dwa ap di sa, men paske m konnen ou pa gen kòb. Si m pa t gen lajan, kòman m t ap fè? Kòman m t ap fè ki videyo sa sou telefòn mwen? M gen de tan m konnen m pa De ki videyo? Vini pou m di w byen. Ou wè paske m renmen w. Fè ti grapya ak grindon sou mwen m ap mache kouri pou mwen. Se pa paske m renmen w. Ban m di w klè. Renmen pa di sèlman nan bouch, se vre, jan w te konn di. Ou wè se tankou m pa t renmen w. M t ap gentan mennen Maudline lakay m, paske Maudline vin kote m plizyè fwa. E l t ap di tout bagay klè. Li zanmi m pase w, paske li fè m konfyans, kote l prale e k ap mennen w, se mwen l ap mennen, se mwen k poko mennen l. M toujou ap jere sa, ou poko vle ban m yon bon repons, m pa pral a Maudline. M pa pral a Maudline. Si mwen pa ka gen w, se Tina k ka gen w, ni mwen ni Tina pa gen nèg la w ap mouri n ap ret san nèg. Vanessa ban m di w yon bagay. M te deja di w sa deja. Ok, èske lòt jou te di m ale lakay w si m pa t ale? Sa w te fè? Kisa w t al fè? Mwen yo fouy yon ti rezen ou pa manje l. Jis pou m jwenn kòman pitit mwen fè mouri. E genlè si m pale sekrè Billy a, m ap jwenn jistis mwen. E wè fanm sa, li pa ka di m li pa konn yon bagay menm ditou. Sa rete nan kè m, m p ap di pèsonn sa ankò non. M ap deplase la pou Vanessa pa vin jwenn mwen ankò. Bon. Pa fòt mwen Vanessa. Mwen depanse kòb mwen m achte bag mwen do fiyanse pa fiyanse avèm. Chanpay m wi se aprè m brèl pou m sou pou kòm ou pa koute men men pou renmen m. Tande mwen. Renmen se pa konsa Vanessa. Se ke m ap soufri, ou pa banm valè, wap imilye m. Ok, dan m vin jwenn yon lòt moun ankò ki vin avèm. M pat ka menm abiye, chak jou yon sèl ti chemiz sou mwen tou chire anba esèl. Ok Billy, good job. Ret avèk Tchina, si w bezwen m wap rele m. Tande, sa vle di moun nan mete m fre bay sa ok. Kontinye fre. Ou te ka jere sa yo men. Fre pou ay nan prizon ak ti frechè yo, ti cheri nan pale. Kenbe la. Wè. Demen si Dye vle, mwen pral kote w n ap jere tout bagay. Wè boutèy la ka la mwen, m pa twò m pa twò fè pati fò tout fanmi m la. Fò tout fanmi m la sèt fwa si m di w. Ou wè mizè m pase. M pa vle pou tout tan sa m ap pase mizè, m pa ka abiye, m pa ka jwenn djòb ni pou fè anyen. Kounye a pou m ta rive nan yon moman kote m te ka manje yon grenn diri. Ou pral fè m pa ka fè l. Ou pa ka jèn ti gason w ap ka travay, w ap. Se k jwenn m pa jwenn. W ap peze sou yon fanm k ap okipe w epi mwen menm ki renmen w pa renmen m paske m pa gen lajan. Rete a lajan w lan mwen m di w si w bezwen m w ap rele m men sa m di w. Viv a lajan w. Men sonje tou, m pa t gen kòb. Ou te pi byen pase m. Ou te rejte m. M te rejte w? Bon ok, an nou kite bagay sa ok dja. Demen n ap rezoud tout bagay. Billy. Billy, w ap se Vanessa pou lari a m ye. Sèl sa m di w ti cheri. Sa m ka fè nan ka sa pou mwen? Sa m di w fè a se di pa gen kenn lòt bagay ki sa w pral fè, ki sa w pral fè. Al lakay Vanessa fè tout sa w konnen gen pou fè. Fiyanse, marye, se menm jou a pou fè l fè l. Ki bagay san mache? Èske m ap pale w de san mache la? Men se sa l vle. Èske m ap pale w de san mache? Èske Vanessa konn son pa mache pou l ankò? Non li pa konn sa. Lòt jou men sa k pase, m al lakay li, m sot di w sa deja, m al lakay manzè m al gade, pa gen sa manzè fè a devan m menm ke m mache non. Ou wè jan l ap fè mache la? M pa konn si se lòt fi a k fè sa. M konn se lòt fi a k fè sa tou. Lòt fi a nan. Granmoun sa wi ka fè maji pou ou wi. Se bon kite Vanessa ale m gon toujou randevou avè l. Non non m pa ka pale devan ak Vanessa. M pa ka pale devan Vanessa. E pa anyen, m gentan wè sa w fè a. Dèske ou te gentan fin pale, ou te gentan di konsa. Se sa. Ou te gentan di yon fòm abòde l. Pou ou fè m wè, m pa t ap aji konsa ak manzè. Ah, sa w fè bagay nèg andeyò fi ap anbrase w, ap fè stil. Ok. Yon nèg la tankou w la fò mwen m wè fè stil. Ban m di w, e pa sa ki enpòtan, se santiman. Santiman. E granmoun nan pwoblèm nan, paske granmoun sa yo malfektè wi. Li ka fè maji pou ou wi. Ki fè w pa vle wè ti fi a wi nèg. Si w te renmen Vanessa Billy. Se pa bouch, se pa tankou bote a non, se sa k andedan m lan. Granm sa pa gen, li pa gen bote, li pa gen andedan. Bon, m di w klè. W ap pale de granmoun. Ale, pa granmoun li ye. Men se sa ki nan li an. Sa k ladan? Ou tande? Sa k ladan la? Li ban m respè. Gade Vanessa. Tande byen. Bèl ti fi. On bèl fanm, kisa k on bèl fanm? Se respè. Kote w ka bat ak granmoun nan? Kote w ka bat avè l? Depi yon fanm pa malelve. Granmoun sa yo nan fè nwa mache ak yo baz. Ok, sa se sa w di. Lè pa gen kouran, lè kanaval, lè bann ravay, lè sa yo mache ak granmoun sa yo. Epi tou dayè si w gen moun nan w, se alèz n alèz. M pap janm pale w mal ak moun nan w, dayè moun nan m avè l, dayè w pa pale m mal avè l. Paske se li, lè m bezwen mete yon rad sou mwen li pran pou mwen. Wi, se pou sa w avèg, visye. Ok, lè w ansanm avèk yon gason. Sa se gason. Gason, ou rele fanm visye. E ou pou travay pou ba fanm. Bagay sa pa alamòd ankò baz. Pito men pou m jwenn ak Vanessa la. Jwenn ak Vanessa. Ou wè kounye a la. Ou wè si ta m bat mawon. Mawon? Dayè m deja di l wi. Pou mawon? Kisa mwen fè? Pou mawon, ou pa wè lakay Vanessa pou al marye a? Bon. Banm di w yon bagay. Tande sa m ap di w la Billy. Billy. Fè bagay pou gen rezon. Pa marye ak Vanessa. Vanessa poko reponn mwen. Vanessa pa vle wè m. Kounya m pral mete pou y marye avè l, pou y marye m. Billy bouda w ap nan cho. An nou pran Billy, Billy ban m di w yon bagay. Bon kote Vanessa gen video sa la? Kòt ka mare w. Majik ka tchwe w. Vakabon ka pike w. E bòkò ka fè sa w vle tande. Pase w antò la. Ann ale tande m ap jere ti sa. Ou mèt ale mwen m al jwenn ak Vanessa tande. Pou mwen pale bagay ki plis enpòtan tande. Jere sa m di w la. Ok. Vanessa sa bay pwoblèm. Bon, èske se bagay pou jere a pa Billy pa bezwen konnen. M panse ou ta pral pale sa a. Non, non, non. Sa jere relasyon avèk la se ke yo. Ou plis merite Billy ke granmoun nan. Bon m di w, m pa vle mete Billy nan cho men Billy ap fè m fache. Bon m di w, depi w renmen moun nan just ou ka eseye konprann li tou. Billy pa konprann mwen. M fè plizyè depans, Billy al lakay mwen, se kòve m fè avè yo. Cheri bon m di w yon bagay, ou se fi, ou gen teknik pou jwe Billy. Tande sa m di w, ou gen teknik pou jwe Billy, pou fè sa w vle a Billy. Ey Billy yon gason li, yon ti bebe li ye. Yon ti bebe li ye, Billy. Billy se Tchina l renmen. Ah, pale de granmoun nan, m ap pale avè w ap pale m de granmoun nan. Si Billy Tchina li renmen. Ou konn tout sa pou fè pou jere yon gason, tande Vanessa. M pa ka konprann sa w di non. M fè tout. Cheri ban m di w, e pa goumen pete kouri bagay ki pral fò nèg la. Bonswa mesye. Kote w wè mesye a la? Sa bagay sa ye mezanmi? Ou fè ti chyen sa sou moun menm wi. Ou pa envite vin danse. Fò m soti? On espyon, ye? Non, on ba m de tcheke, bon, ba moun prezan, nou ba konnen. Ti gwo boy, te te desann di manje. Eh, m di w trè frekan, tande. Èske w pa tande baz? Ban m di w menm. Eh, mwen la W ap sispann batay pou nèg ou menm, goumen pou nèg ou menm. Oh! Peyi a konnen yo pale sa. Ou pa, bon, ou poko janm wè la, bon, m pral moute sou radyo la, m pa konn kòman yo di radyo sa. Ou pral mete? Oh, pou m bay anons la. Li sou moun wi, li sou moun wi. Ya ti fanm sou moun an 2000 la. Se kòm jodi a m pa sou zen, tande m. Antre nou menm la, sak ki sou moun nan? Li pi sou moun. Se kòm jodi a m pa sou zen k fè m pa fè zen avè w. Pase e pa tout lè m ap nan sal menm avè w. M pa ka sal menm avè w tout tan. Fè m pawòl la. Tande, kè m fè m mal pou ou paske lòt jou la, mwen Billy, oh Jezi. Adje mesye. M ale. Kote w te wè Billy? Hein? M si tèlman wè Billy ap byen pase cheri. Cheri. Pou sa ti chen sa ye menm? Chache yon lòt nèg non. M ale. Cheri ou bèl wi. Mèsi, mèsi. Bon sa ti chen sa ye menm? Depi se kote l wè m ap goumen pou Billy. Bon antrave wi se. Mwen mele anmwey. Bon nèg la deja nan menm pa pè ankò. Cheri banm di w yon bagay ou deja konnen mwen avè w te gentan gen yon randevou pou t jere tout bagay ou te di m e de ti damou an bagay just map rele w kwè m te di w map rele w men m poko gen se de bagay m tap planifye m poko fin planifye yo ki fè m poko rele w tande ou mèt met tèt ou sou de zepòl ou Fè m konfyans. Epi tou nèg wap nan plat moun. Paske si te nan san pou m foure men m pou m rale Billy moute m ap foure men. Tout sa m kapab. Paske Billy kòmanse ban Billy okipe lespri m. Tout sa w vle m kapab. Granmoun nan Lòt jou m kwaze ak granmoun nan bak Billy. Se pa granmoun li granmoun non, se move karaktè li gen, li gen move ten. Ti Regina ye wi. Kisa? Zanmi dan fas mwen wi. Oy! Genlè w te fè yon tonbat oy. Genlè w pa wè fi w ap di granmoun wi, figi fi a defòme wi. Oh shit! Nonm sa t ap Li genlè te fè kèk, li genlè te fè kèk mekòp ki serye nan figi l. Bon. Kapab sa. Sa w konnen la. M ap lage cha wi. M pral fin planifye bagay yo pou ou pou m rele w. Toujou met telefòn ou disponib. Bon, ok, m ap tann apèl ou. Pou lè m rele w pou tout bagay fèt rapid. Dakò cheri, m ap tann. Pa gen pwoblèm. Ok. Ni ou, ni Billy, nou danje twò aksyonè. Se mwen, se mwen. Gad yon bon makak. Adje mesye. Bon mwen k fè chèn met nan kou moun. Mesye dam sa yo vle pase may sou mwen. Se mwen k met nan chèn. Se m deplase. Vanessa konnen fin bon sou mwen. Epoutan Vanessa ou pa konn kiyès ki Sarah. Vanessa, Vanessa, Vanessa. Poze may ou ti pitit. M ap rive sou ou an granmoun. Uhmm.